Pwofesè a di konsa ke ekri yon fim de Don't judge a book by its cover. Ok? So, si m ta tradui l mo pou mo, pa jije yon liv selon de jan l kouvri. E m di, ok, pa gen pwoblèm. M ka ekri yon istwa konsa. Epi m ale. M ekri yon istwa. Lè m ekri istwa a, mwen rele istwa a Jeans. Se sèl ti kasèt sa a mwen konsève. Ti kasèt sa a. Se sèl istwa sa ke m gen de Jeans. Paske kalite a pa vrèman anfòm ankò. Ou konnen, ou wè nan ti kasèt m te rekòde l la, yo rele sa DV tape, ok? Se nan ti kasèt sa a m te rekòde l. So te gen plizyè kasèt, wi. Yon ti kasèt konsa pa ta ka rekòde tout yon fim kanmenm. Men se grenn kasèt sa sèlman. M ale New York dènyeman, epi m wè kasèt la, e l make Jeans, epi m di, oh! Ban m kenbe sa, e pou m al lakay mwen avè l. So, m ekri istwa Jeans. Lè m ekri istwa Jeans, pwofesè a di m, Jean Thony, nòmalman nou pa janm kite okenn etidyan soti deyò avèk aparèy. Nou pa janm fè sa. Men sitiyasyon pa w la, ka pa w la se yon ka diferan li ye. Paske ou menm, Jean Thony, ou gon karaktè e ou gon sans de responsablite lakay ou, m ap pran chans sa a avèk ou. Ou ekri istwa a, m renmen istwa a. M ap asire ke m ba w aparèy pou filme istwa sa a. M te reyèlman kontan, you know. Li pa pran m anpil pou fè m kontan. M te reyèlman kontan. Premye fwa m kòmanse filme fim nan, li la avèk mwen. Li asire ke li back up mwen. Ou konprann mwen, pou m pa fè erè. E lè l wè ke m gen kontwòl sa trè byen, li di, Jean Thony, ou kapab fè tout rès fim sa pou kont ou. Se yon sèn anndan yon kay, e sèn sa dire yon kesyon de 1 minit kèlkonk. Se sèn sa, e pwofesè a te la avèk mwen lè m t ap filme sèn sa.